Hello mes amours, kòman nou ye? Nou tout anfòm? Jodi an m pote yon ti videyo pou nou ki trè senp. Yon ti videyo ki trè senp, m pral montre nou kòman lè nou gen kòb nou nan Patreon Pay pou nou kapab retire kòb lan. M prale nan Google ansanm avèk nou. Trè senp, se pa konplike. Fon ti tan, l ap mache. Li pran yon ti tan. Ok, m prale sou 3 ti bar la, yon fason pou m ka antre sou kont mwen an. Kont mwen an te tou anrejistre sou li, m jis klike sou li. M pral montre nou trè fasil kòman pou nou rale kòb nou nan Patreon Pay. Si toutfwa nou ta gen kòb. Mwen menm nou ka gade m gen sèlman 71, 91 dola. Sa nou fè, lè nou rive sou kont lan, nou klike sou 3 ti bar lan, nou fè finansye, apre sa nou klike sou retrè. Lè nou fin klike sou retrè, n ap jis tann li. Nou wè la make fè un nouveau retrait. N ap jis klike sou li. Lè nou klike sou li, nou wè kantite kòb nou genyen an. Nou jis antre kantite kòb la la. Nou pa, si nou genyen 50 dola pwen 50, nou pa dwe mete pwen 50 lan. Nou dwe mete sèlman 50 dola. Lè nou fin ekri valè an, n ap fè, n ap klike sou faire maintenant. Lè nou fin klike sou faire maintenant, yo gen yon email y ap voye pou nou. N ap jis antre nan bwat email nou, n ale konfime l. Epi nou mèt ret tann kòb la sou crypto market. Trè senp, se pa konplike. Pa gen maji nan sa. Ebyen se ti videyo sa m te pote pou nou. Pa bliye, pataje videyo a avèk yon zanmi nou. Abòne avèk chanèl lan, kite yon kòmantè pou nou. Sa ap fè nou plezi. Se te zanmi w Mackensia ki te pote ti videyo sa pou nou. Tchaw tchaw! A la pwochèn!